Wow, hello guys, kòman nou ye tout bagay? Kòman nou ye? Kòman tout bagay yo ye man? Ki chanjman ki fèt? Kisa k pral fèt? E kisa k gen pou fèt? Pa rapò a jan peyi sa ap dewoule la, pa rapò a jan bagay yo ye, ou konprann, se bagay politik, se bagay, se pa m ki pi bon, se pa w ki pi bon, ou konprann sa m di w la? Nou gen yon politik san koutcha k ap regle anba a la, yon politik san koutcha, ou konprann, pa gen moun ki wè peyi a vrèman. Kote ke tout moun yo se bagay pa yo y ap regle menn. M kwè ke yon jou sa pral chanje. Yon jou ke nou pral gen de lidè konpetan. Konprann, de lidè ki pral wè peyi a, men ki pa pral wè yon ti gwoup moun, epi ki pa pral wè yon ti pòch yo sèlman. Se pou sa n ap travay, se pou sa n ap wè ki estrateji n pral fè, ki sa n pral fè pou n vanse a bagay yo. Ou konprann, jan bagay yo ye la, bagay yo pa bon menn. Ou konprann? Pa rapò a bagay ki rive nan Vilaj de Dye, kote chak jou se kidnaping menn. Ah menn. M kwè ke se pa vi sa, se pa bagay sa polisye yo dwe viv. Se pa sa pèp ayisyen an dwe viv, sa n ap viv la nan moman yo la. M kwè ke zansèt nou yo pa t travay pou sa. M kwè ke nou te dwe gen yon lòt peyi. M kwè nou te dwe gen yon lòt fòm de gouvènans. Kote ke nou chwazi de moun enkonpetan ki pou dirije peyi a. Mwen, mwen pa fè politik, men m wè bagay yo tou yo pa bon. Konprann sa m di w la? Lè bagay la pa bon fò w di l. Lè w chwazi enkonpetan, bagay yo pral rive lwen. Bagay yo pral rive mal, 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 mal. M mande tout pèp ayisyen an pou nou ouvri je nou paske bagay yo y ap mal dewoule la. Bagay yo pa bon menm menm. Fò n fè yon lòt estrateji, fò n pran yon lòt bagay. Paske jan bagay yo ap woule la, l pa bon. M mande nou, nou menm ayisyen, nou menm jenès la, fòk nou ouvri je nou pou n wè ki sa n pral fè. Paske nan konjonkti bagay yo ye la, se tèt chaje. Manman pitit mare senti, paske pi devan pral pi tris. E nou gen lòt videyo pou n fè tou sou tèren de dola a k ap pran, k ap file moute. Nou pa konn sa l genyen, paske yo te pran de mezi pou dola a te desann. Epi nou wè li ap repran chèn nan toujou. Nou mande kisa k ap pase, èske sa k te fèt yo, yo pa ka refèt ankò? Konprann? E sa l ye menn. Nou vle yon lòt estrateji, nou vle yon lòt bagay. Nou vle yon lòt peyi kote ke moun ka viv tankou moun. Paske pèp ayisyen an vle viv. E pa sa n te swete, e pa sa n te vle. Gouvènman, ranje kanson nan tay ou pou ba pèp la yon vi miyò. Paske e pa sa n vle. E pa pou sa n te vote w. Nou kwè ke ou te di w ap met manje nan bòl nou, w ap pran solèy yo, w ap pran tout bagay tè yo pou fè pèp la viv kòm moun. Men jodi a la nou wè sa pa ko janm fèt. Nou pa konnen si apre 5 an ankò ou pral fè l, oubyen lè w tounen lan eleksyon ankò. M panse lè sa a ou gen dwa pral fè l. Men jan w te di bagay yo jiska mentnan, yo poko fèt. Jiska mentnan nou poko wè anyen. Nou ap tann ou, paske ou te di w ap fè l, m panse ke depi w di w ap fè l, w ap fè l kanmenm. M kwè ke ou chita sou sèl bagay ki pa li priyorite peyi a. M pa janm tande kote w pale de kote w pral kreye anplwa, kote w pral fè, pral etire enpe chomaj nan peyi a. M konnen w p ap ka fè tout bagay, men ann pale de sa k pi enpòtan an. Pi enpòtan an se kreye anplwa nan peyi a, kote ke pou pitit tè a ka travay, pou l ka rale yon souf. Se sa nou bezwen, nou bezwen plis anplwa. E nou konnen byen de jou nou pa pale, se youn nan rezon nou fè videyo sa, jis pou nou pote pou fanatik yo. M kwè ke se enpòtan pou nou kreye videyo, pou nou kreye konteni de sa yo de jou le jou, pou pèp la ka rive konprann kisa k ap pase yo, paske jan bagay yo ap woule la, l pa bon. E jan bagay yo prale la, si nou pa mete yon fren nan bagay yo, pi devan, bagay yo pral rèd, rèd, rèd. M kwè ke pèp ayisyen an tande mesaj yo, aplike l pou nou kapab jwenn solisyon nou bezwen pou peyi a. E fòk nou fè de bon chwa dabò. De chwa k ap mennen nou vè lavan. Kote ke de chwa k ap mennen nou vè lachipèl dè Zanti. Lachipèl nou te genyen an, nou vle genyen l ankò. Men pou n genyen l, fòk nou fè de chwa ke kote ke moun yo, yo vize, moun yo gen pwojè, moun yo gen yon bèl pwogram pou peyi a. M kwè ke gen eleksyon ki gen pou fèt. M kwè ke nan eleksyon sa yo, fòk nou kòmanse chwazi de moun ki konpetan, de moun ki ka reprezante nou valableman lan palman e lan a la prezidans dabò. Se sa yo nou bezwen jodi a. E nou p ap fè videyo a twò long, n ap tounen nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Mèsi. Tchaw, tchaw.